Nou pral pran dabò dènye nouvèl tan ak dènye bilten inite idwometeo a Chrisnette ap prezante n. Bonswa Chrisnette! Gwo bonswa pou Liliane, bonswa Junior, bonswa tout ekip lan, oditè, entènot yo, byen bonswa pou nou chak. Se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprè midi vandredi ki se 21 avril 2023 k ap valab pou tout rès wikenn nan. Nou lokalize nan pati lès peyi Kiba, yon aks kre ki sipòte yon tan ki bonbade avèk imidite e sa kreye otomatikman yon enstabilite sou rejyon Grann Zantiy yo. Aktivite lapli avèk loraj, pafwa modere e pafwa tou gwo kout lapli. Se sa n prevwa sou depatman Nò, Nòdwès, Sant, Latibonit, Lwès, Sidès, Nip avèk Grandans pou aswè a ankò ak rès wikenn nan. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, gen posibilite pou Pòtoprens tou kontinye ap resevwa aktivite lapli pou aswè a. Pou lanmè a, se pridans, kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Aprè midi an, solèy la ap kouche a 7 è 6 pou l leve demen maten a 6 è 28 pou l kouche samdi swa a 7 è 7 pou l leve dimanch maten a 6 è 30 e pou l kouche dimanch swa a 7 è 6 minit. Tanperati ap chite antre 20 a 24 degre Sèlsiyis an mwayèn. Pou samdi avèk dimanch, aktivite lapli yo ap rapousuiv pa rapò avèk enstabilite ki ap lye ankò avèk kre a ke li menm retwouve li kot n ap pale a la nan pati lès peyi Kiba. Antretan, nou prevwa kapab genyen inondasyon sanzatann nan sou basen vèsan nou yo, tankou nan depatman Nòdès, Sant, Latibonit, Lwès, men pou Lwès la nou mete anpil anfaz sou Gòf Lagonav. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo pa rapò avèk inondasyon, n ap mande ak moun ki gen tèt betay yo, kot yo ta mare l kote ki genyen dlo konn pase, nou mande yo mete yo an lye si pa rapò avèk dlo nou prevwa ki kapab desann nan basen vèsan nou yo, nan depatman Nòdès, Sant, Latibonit, Lwès, lè n met anpil anfaz sou Gòf Lagonav. Nou swete n pase yon bon vandredi ak yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou pou m kontinye enfòme n, se pral pou lòt semèn. Deja bon vandredi Liliane e bon wikenn. Mèsi Chrisnette. N a wè lendi. Merci Liliane. Ok, de rien.